M konprann sa w di yo, cheri. Pou m byen di w, m renmen w, m pa renmen w pou lafoli. Si kè m pa t ban m pèmisyon ke pou m vin adrese w, m pa t ap janm oze ke pou m vin la jounen jodi a. Se yon bèl okazyon ke l ye. M vin kot papa w, m pa jwenn papa w, m toujou jwenn ou, m pwofite l. Pou m fè w resanti ke lanmou ke m genyen an, m vle ke ou patisipe ansanm avè m. M renmen w. Se pa rapò de sa ke ou pral gide m ki pral rann kont ke ou pral reflechi si ke m renmen w. Dayè, sèt, m renmen w e m vle w ke ou madanm mwen. M konnen nan lavi ou ka fè erè, men se pa rapò de erè yo ki pral fè w jwenn pwofi demen si Dye ve. Dakò Jenika? M konprann sa w di yo men m ap eseye pou m pa fè sa. Sa k genyen menm frè? Arèt poze patnè. Ah m pa wè w depi lè aktivite piscine nan. Ah bon manti patnè, si m sezi aksyon ki te pase a menn. Te tou mawon menn. So ou konnen menn, jis bagay la rantre men te pase menn, so kouzin nan t avè m menn, yo, sa te rive, nou te oblije pran l konsa menn. Bon, m eseye konprann sa menn, men m te panse chèf te ka met pye nan bagay la menn. Oh, ou konnen, jis, kouzen te ka fè sa vre, men ou konnen m ansanm avè l bagay sa yo gen kèk ti konsèy ke m ka ba li, nou pa oblije kite yon seri de bagay rive kote nou. Sa, men sa k te pase Mayko ki fè l te vin nan pisin nan menm? Ou konnen men, so nou pa ka vrèman debat de kisa k koz misye te fè sa men ou konnen pa gen anyen lanmou pa ka fè men. Se sa, se sa. E jan m wè la Mayko renmen manzè Jenika anpil e papa Jenika pa renmen. Sa vle di men sa k pase. Youn renmen lòt men nou pa ka, lajan pa ka fè anyen ba. Lajan pa ka fè anyen. Sa vle di ke papa a li menm li vle sa e pou lajan menm. Jis gen kèk bagay ke m pa rive di kouzen pou yon seri de bagay pa rive fèt akoz de mwen menm. Ou wè sa m di la menm? Eseye konprann sa men pwoblèm nan te di anpil. E tout pou tout ti patnè, ti dam nan renmen mennaj li menm. Li renmen bay. Wè touye Jenika rache l se Mako. Mako. Sou de chans m pral ede manzè la apa. Alo Bey sa va? Anfòm wi. Tande non je ou konn pou ki rezon m rele w la? On patnè m ki ban m on pwogram kounya li jis ban m pwogram nan wè mwen m gentan prepare m deja on pwogram la men wi. Non se pa sipriz, se pa sipriz jis se madanm mwen just m fè l brèf. M pa bezwen planifye sa avè w. Epi m ap tann ou cheri. I love you. Bon, ou konn m ba ou renmen w. Pa vre? Ou konn m ba ou renmen w. Ey bebe, talè, talè m ap rele w, talè m ap rele w. Yo, Mayko! Ooh Kyèt! Yo my man! Yo! Ok! Sa k ap fèt gran frè? Yo bro, talè ou di yon bagay fò korije m. Se pa Marco se enspektè Marco. Enspektè Marco. Yo, you look good man. Thank you bro. Yo, yo, ann pale, ann pale. Yo, ann pale. M pa t panse m t ap kwaze w la non. Sa k mennen zòn isi a? Sa w konnen papa men. Se chache y ap chache. Dakò. Donk, yo, tout kote pou mwen. Tout kote pou mwen men. Dakò, m dakò. Donk men, sa k regle men? Baz, jan w wè a menn, se sa m vini men. Bagay yo te di mwen lòt bò a, m oblije vin isi men. Ok. An pasan menm m pa t janm kwaze w konn. Yo di w t ap parenn maryaj. On pakèt bagay ki pase w pa t konnen. Yo! Kot fi an men? M pa wè manzè ankò baz. Pran lò, enspektè. Ki enspektè a eksplike w sa k sot pase a. Talè ban m di w bagay. Kòman sa, kòman w pa ansanm avè l? M pa t konnen Jenika se yon fanm m te renmen anpil. Lajan pa ka fè bonè baz. M eseye konprann sa, men si. dyaspora gon jan l vin bay manzè afeksyon. Sa k pou di w, li p ap tou pran Jenika nèt. Wi, klè, wi, klè. Men konsa tou, ou pa panse ke si ke yo te ka, lajan te ka fè sa, se pou sa, yo pa t menm bezwen ban nou lanmou. Ou wè sa m di la? Sa vle di, yo, lanmou se yon bagay ki fò, lanmou se yon bagay ki fò, men. Sa vle di ke, yo, mwen menm bay. Mwen remake tou Mako gen pwoblèm anpil ak sa, wi. Se sa k fè m te wè a kouzen, kouzen ta te papa fanm nan menm, yo. Bagay te pale de sa menm, men ou konnen. Papa e lajan l wè li menm. Lajan papa wè. Papa e lajan l bezwen boule. Non. Ou tande dyaspora, dyaspora boule machin. Li bezwen al sou volan tou. E m konnen kouzen frajil. Okipe l. Bon, antoulèka menn, m kontan rankontre w menn. Mwen menm tou menn, n a pale menn. Pa gen pwoblèm, n a pale. Yeah. Epi tou, nan semèn ki t ap vini yo, mwen pou vin deplase Sendomeng, epi matant mwen te pran kòb pou mwen. Lè m ap plede rele l m pa ka jwenn li, epi tou m deside sòti, mwen pou vin jwe avèk yon patnè m ki rele Hans. Men lè m ale, men se te nan pisin m ale. Lè m rive nan pisin nan, m pral enjoy mwen. E pandan m chita avèk Lorenzo, men m te bay do m, li voye je li di m wè Jenika. Men m pa kwè sa paske m konnen m se yon fanm. Of course man, yeah, alèz. Fidèl avè m. Men lè m voye je m wè manzè, lè m al kwaze l ak yon patnè m nan dyaspora bagay sa. M ap ba w manti menm kou m tire sou manzè. Dyaspora man. Dyaspora bagay sa wè. Yo, m sonje m t ap pale ansanm avèk ou de bagay sa yo wi men papa, like, papa an Ayiti, paran alò. Paran an Ayiti men yo souvan kòmsi manipile pitit yo nan stil sa men. Yo, m ka konprann paran, men ou konnen, m te renmen l men l te ka pa t fè l pou mwen tou paske l te renmen m. Ok, m konprann, m konprann. Donk, kounye la men, lòt nivo, lòt nivo, lòt nivo men. Wè la, sa vle di travay m sot travay la men, e m al rechèche yon kay nan zòn kote m te ye a. Men m pa pral achte l non, m ap voye yon moun al achte l mwen. Ok. Paske si se mwen k ale, li pa t, kòmsi ou konnen kòman vi a ye, kòman peyi nou an ye. Donk baz, konsèy mwen pou ou men se, Yo, keep strong man, you know. Papa ap regrèt ou frè. Alèz. Papa ap regrèt ou. Yo. Ebyen man. An reyalite papa men fòk ou banm nan lajan wap bouche yo wi. Non, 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 se serye papa. Non, oh. Pale, pale. E frè m wi, tout sa m genyen se pou ou. Alèz, m konn sa, m konn sa. Epi tou m ap voye yon nèg al achte kay la mwen, epi tou selon jan sa ap mache. Dakò. M ap fè w konnen epi tou pou nou kwaze. Ki pa chalè, ki pa chalè, ki pa chalè, ki pa chalè. Yo. Monchè, randevou m gen la baz. Randevou m pral. No problem man. Yo, m kontan wè w papa. Dakò avèk konsa tou, si yon bagay konsa ta repete yon jèn gason, si sa pa rive mwen menm, sa ka rive l, men sa m konn fè. Dèfwa m fin jwenn fi a, fin jwenn jèn fi a, Li di Marco ta kite m, m pa kwè bagay sa. Paske w ka di l non. Alò sa e lè w potko marye? Sa e lè m potko marye. Men pandan w marye w pa gen sa wi. Paske anpil, anpil bandi ki de nos jours, anpil moun kòmsi Fò m al ka Marco wi. Se yon chòk ke l te resevwa nan fanmi l. Paske mwen menm Marco pa ka kite m konsa. Se yon papa ki vyole manman l. Marco ta touye m. Epi kounye li tou bandi. Epi sa w tande a tou. Sa vle di tout sakrifis mwen yo an ven. Konnen Marco pa konn a kiyès li jwenn. Non, fò m ale kounya pandan papa m pa la fò m tou ale paske si l la l pap kite m ale. M tou ale la. Fò m tou ale la paske konnen. Yo, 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 frè, frè, tann mwen la menm. Yo, sa k ye menm? Ah, tann mwen la, m ap rive sou ou. Ye, jan m di w la, m tande yon nèg di m tann li la, men m ap avanse. Yeah. Yo, Joël, ou sonje m menm? Yo, m pa sonje w non, frè. Makèt ou ye, frè? E tou nòmal, ou pa t ap janm ka sonje m menm. Ou pa konnen w te fè yon derespektan avè m menm. Ki derespektan l ye la menm? E mizilman m ye, men. What the fuck de mizilman, men? Ou pa konnen ou te rale zam sou mwen nan pisin nan? Ou rekonèt mwen, men? Kòm pa. Gade yon peyi, mesye. A pa tout moun fou nan peyi sa, mesye. Sa vle di e fou m fou? Mesye, nèg la wè makòl mwen. M sot fè priyè midi, men l vin rele m, li di m konsa o, si m pa t rale zam. E si m kòmanse masakre w la, sa w vle di? Ti blan, si peyi an e bon l pa bon pou mwen, pou ou, pa vin egzèse l sou mwen tande papa. Se ou. Ala m pouse yon blo la. Manti monchè. Talè, genlè Mako a rive. Marco! Marco zo anndan ouvè! O Jezi! Marco ale. Marco pati. Hey Bondye! O Jezi! Kyèt. Depi lè bagay pisin sa m pa sou anyen non menn. Nan benyen chen. A gon doula la menn. Kyèt. Si patnè, si kouzen, si patnè zanmi m nan te pase la m ta brase l. Kyèt. Depi maten m poko manje. Se lavi. Kòm Bondye ap voye moun sou wout mwen kanmenm. Patnè m! Oh, sa ki la frè? Ah, konnen m poze menn. Sa gen menm frè? Konnen m poze menn. Ah, ou pa janm gen kontwòl ou nan bouk la menn. Chè menn, depi lè bagay la fin pase nan pisin nan m tou varye menn. M pa sou anyen la non menn. Chè la baz, wè la m valiz menn. Se nan travay m sot pase la menn, m jere nèg mwen yo la. Tèlman grangou la baz. Abe menn, an fon chita menn. Veye m ap veye men yon moun k ap pase la m wè pou wè sa l ap fè mwen menn. Chè menn, tout bagay ap kòrèk pou ou menn, ann pale menn. Yo, m te wè kouzen w lan wi menn. Epi tou e misye menn w ap chache gen kontwòl la. M te wè kouzen m t ap fè yon bon bout tan ap pale ak kouzen w lan menn. Misye lage la, misye lage la menn. An palan de sa menn, m sot kwaze Djik te ban m kou nan pisin nan. Enhen, sa k pase menn? Ah monchè, m mande misye èske l sonje m. Sa l di w? Bon bagay misye te di m pa raple m èske kisa, m pa konnen se legliz m pa raple m. Ah monchè menn, ah m te mare l. Bon, pa kon son baleyay misye te ban mwen tou menn. E pa menm. Ap di baleyay mwen menm. Tèt mwen manke kase sou tèt bagay pisin nan tou. Chaje! Yo, m sou lage la, m sou lage menn. E sak fè m ap chache kouzen men m ka di sa. Men, pa sou anyen la non papa. Men monchè, tout bagay, ah monchè. Men, si w te ka lage yon bagay nan men mwen, pi gwo byen w te ka fè pou mwen, patnè. Monopòl m sot bay nan travay la, ou konnen m gen nèg k ap travay men yo. Mete sa la menm. Respekte papa. Ah monchè e frè m wi men. Ah pa gen pwoblèm menn. Yo, n ap pale menn. Si w gentan wè kouzen avan m menn, di kouzen tcheke m tande. Anben ok patnè. M lage. Ya. Yeah. Bondye fè patnè m nan te fè m jwenn ak kouzen m nan. Jan m pa t sou anyen la.